Yo, sa w fè la menn? Ou konnen m menn. Si m konnen w kolòn? Oh oh! Èske w konnen m tou? Gad misye! Sa lè bous ou nan tou kò. Chai! Jesus! Hey, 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 hey! Hey, hey, hey! Hey! Oh! Sa k gen? Sa k gen? Wi, sa pa. Non, non, pa non, pa sa. Poukisa? Sa k gen? Sa k pase? Se ka bay moun presyon nan zòn nan la menm. Se ou pa gade vakabon, sa k pase? Mwen konnen kanpe la menm. Misye ap pase frè. Li pa ka ban m respè a. Poukisa? Monchè, w raje twòp, bon respè pou madanm men. Ou vakabon, monchè. M kanpe la menm, nèg ap pase. Gade misye, mesye. Ou vakabon, papa, men. Wa, monchè, men. Li pa ka di l ap fè sa ki la. M ap tounen pou misye. Nèg sa vakabon, mesye, gade kote pou respè nèg la. Li pa ka di m ap fè sa ki la. Non, vakabon, papa, je pinèz ou. Ou konnen mwen la, n ap swiv. Wi men w pa janm rele m oblije rele w m konn sa k pase paske m pa tande w menm. An e sa m konnen m konnen w pa janm gen minit. Ok apre sa kòman aktivite yo menm tout bagay anfòm pou ou? Ah mwen la mwen anfòm. M ap gade. M anvi wè w, m tèlman anvi wè w, paske m wè m pa janm wè w. Ou te konn vin lakay mwen, m wè w pa vin lakay mwen ankò. Enben ok. Oh oh! Sa k pase la a? 3 minit mwen gentan fini. Kounya m kòmanse pale minit lan gentan fini. M pa konprann sa k ap pase la. Mezanmi gade yon moun! Kòman w ye madanm? Sa va mwen, kòman w ye? Ah m la, m pa janm wè w menn. Ah mwen la w konnen m pa soti. E vre sa k m ap pale anpil la menm? On minit m sot mete m ap pale ansanm avè yon moun, minit lan gentan fini, m pa menm pale anpil minit gentan fini sou telefòn nan. On gason k vann ou minit sa oubyen on fanm? On gason k vann mwen minit lan wi. Ou pran nan fo ti mamit. Kòman ou pran nan fo ti mamit lan menm? Yon fo ti mamit. Kòman sa papa dap konn gen fo ti mamit tou? An papa dap. Se pa papa dap ou tande m di w? Ti gason sa pa menm serye ou toujou pale tenten ou menm. E bouch. Elbo ou konn mwen?